Atansyon! Gen bagay ou pral gade la a ki ka twouble lespri w, ki ka bwouye w. Wè. M konnen w entèlijan. Kiyès moun sa ye? Hum. Ban m remontre w ankò. Kiyès moun sa? M prale pi lwen kounye a. M ap ba w 200 dola si w gen chans, anvan menm mwen di kiyès, ou menm pou di m kiyès ki la. Bagay la t ap twò fasil. Mezanmi. Li t ap twò fasil pou sa ta Neymar, epi pou m ta di w m ap ba w 200 dola si w di m kiyès sa. Nenpòt timoun piti t ap di Neymar. Men osi biza ke sa ka parèt, kite m di w, moun sa a pa Neymar. Bon. Dènyèman, nan match Brezil lan, mesye sa a kreye yon panik total. Sanzatann, fanatik yo dedouble. Yo bezwen fè foto, videyo, yo bezwen touche moun daprè yo menm ki se star mondyal yo renmen anpil la. Menm jwè yo sou tèren an twouble. E le pire, sekirite nan stad la al pran misye pou mennen n al nan plas VIP yo pou pwoteje misye. Men sa pa Neymar. Bon, kounye a m konnen w ap mande m, si l pa Neymar, kiyès li ye? Ou sonje m te di w nan kòmansman an, gen bagay k ap twouble w? Kounye a, bon m montre w 2 moun sa yo. Èske w gen posiblite pou w dekouvri kiyès ki vrè Neymar? Pran san w. Petèt non. Oubyen petèt wi. M pa konnen ki endis ki ka fè w dekouvri kiyès ki vrè Neymar. Men kite m di w, sitwayen sa a ki bay tout pwoblèm nan nan stad lan, misye rele Eygon Oliveira. Misye gen 30 lane e l se yon Brezilyen. Men l pa Neymar w konnen. M pral eksplike w kiyès misye ye e kòman misye fè rive nan nivo sa a pou l sanble a Neymar a tèl pwen menm medya, sekirite, m pa menm bezwen di w pou fanatik twouble, yo panse se Neymar. Bon, Eygon eksplike depi lontan li toujou renmen foutbòl e li te konn ale, li te konn al gade foutbòl nan Santos. Epi, gon bon lè, yo di l, ou sanble a Neymar wi. Misye byen analize vre, li wè l sanble a Neymar. Epi, chèf travay li, paske misye t ap travay kòm sèvè nan yon restoran. Chèf la fè foto misye, voye l bay yon ajans marketing. Epi, ajans marketing nan gade, di, kèt mesye. Men jan misye sanble a Neymar, gon pakèt bagay nou ka fè ak misye. De la etan, misye kòmanse aranje kò l. Aranje dan le sans imite Neymar tout bon. Menm tatou, menm zanno, zanno yo ka pa menm pri podyab. Li pa gen menm nivo kòb ak Neymar. Men, li jwenn on kopi kanmenm. Menm stil, linèt menm jan, e misye tèlman ale lwen, li korije dan l pou l fè l menm jan ak dan Neymar. Misye asire l ke l pa manje anpil pou l ka kenbe fòm atlèt la. Èske w wè ki nivo sakrifis on nèg fè pou l sanble ak idòl li? Men se pa sa sèlman. Misye se ofisyèl sa n ta ka rele kopi Neymar. Isi a yo rele l sòsyè. Tande m byen. Misye tèlman travay kò l byen e misye tèlman byen pase ak bagay sa a, misye jwenn anpil kontra piblisite e silvouplè ansanm ak Neymar. Youn nan dènye gwo piblisite misye fè se pou Qatar Airways, youn nan sponsò ofisyèl koup du mond 2022 a. Nan videyo sa a, ou ka remake misye ki kòmanse jwe ak boul la. M pa konn si w gade videyo sa a deja, yo gon mayo wouj grena sou yo. Misye kòmanse jwe ak boul la, l ap fè chema men podyab li pa kapab paske li pa Neymar. Epi Neymar parèt, li di misye poze. Li pran boul la, epi li fè sa l gen pou l fè a. Pi gwo avantaj misye genyen, se paske tout moun e menm Neymar aksepte l jan l ye a. Dènyèman, misye te rankontre a Paris ak Neymar. Yo fè yon blag. Neymar kanpe devan telefòn nan. Lè sa, se misye ki t ap filme. Neymar di, sa se kopi Neymar. Epi misye pran telefòn nan, li di non, kopi Neymar se sèl mwen li ye. Pa gen lòt moun ankò. Donk, bagay la tèlman nan avantaj sitwayen sa a, Pou li, Neymar chanje lavi l. Men se pa sèlman Neymar non ki gen kopi. Pelé genyen, Messi genyen, yon pakèt lòt nèg. Sof ke Egong li menm, non sèlman li bay tout tan l nan sa, e tou li bon sanble ak Neymar. Bon, gen moun m konnen pou jiskaske m kite plato sa la a, yo p ap kwè m nan sa m ap di a. Men, se verite. Neymar gon bon kopi. Si 2 moun sa yo te fanmi, oubyen yo te frè, se sur et sèten li t ap trè difisil pou distenge 2 moun sa yo. E malgre sa, si ou pa konn Neymar, ou pa abitye a Neymar, li difisil pou fè diferans paske fizikman misye reyisi mete kò l an Neymar. Bon, se menm jan. Èske w konnen sa k ap vire a la a, li pa kole ak platfòm sa a? Ou pa kwè m? Ben, ban m montre w. Sa a se yon plim. Yon plim ki ekri Kesnel. Pandansetan, bon m pwofite remèsye Liza ki te fè m kado plim sa a. Mèsi Liza. Ou fè ti kè m bat fò. Bon, ban m montre w. Li pa kole. Non. Kounye a, m ap kite kesyon sa nan men w. Kisa k fè sa a pa kole ak sa a, li pa gen anyen k kenbe l e l ap vire malgre m pase sa anba l, li pa tonbe? M kite kesyon sa nan men w. M ap wè kiyès ki entèlijan k ap ka reponn. De tout fason, kounye a m konnen w pral mande m, èske l legal pou yon moun ap fè yon travay konsa, rive yon kote, epi pou tout moun pran w pou yon lòt moun? Wi, misye pa fè anyen ki legal. Dayè, se kò l li fèt konsa, li sanble ak yon lòt moun. Un point c'est tout. E menm jan, si sa l ap fè a li ilegal, li te ka menm oze di Neymar ilegal tou, paske Neymar sanble avè l. Se tout on latwoublay, se tout on kakofoni, men kite m di w, sèl sa misye te ka fè ki ilegal, se si l al eseye rive on kote, l al fè on tranzaksyon oubyen nenpòt lòt bagay pou l fè konprann ke l se Neymar. Men misye pa janm fè sa. Li toujou mete tèt li jan l ye a. Dayè, sou paj Instagram li, w ap wè li make Sósia do Ney. Donk, kopi de Neymar. Li pa janm rele tèt li Neymar. E lè l rive yon kote, li pa di men Neymar rive. Li byen cool. Se fanatik yo k anvayi l. Dènyèman, misye te ale nan yon shopping nan São Paulo. Misye parèt a sekirite l, kostim, bagay, paske li menm li bezwen fè tout moun wè ke l sanble ak jwè a. Fanatik anvayi misye, bloke shopping nan, se sekirite ak lapolis yo oblije rele pou vin libere misye, paske moun yo soti pou yo toufe misye. Antouka, jwèt la bèl. Nou pa konn kote sa li ap rive, men toutotan Neymar li vivan, misye li menm ap kontinye egziste e l ap kontinye fè kòb paske li sanble ak Neymar. E sitou misye jèn, 30 an, misye gen tan devan l toujou pou l pwofite de kado sa a lanati ba li ou ankò Bondye ba li, ki se resanblans youn nan pi gwo star foutbòl nan mond lan.